tann nou. N vle rive. Antouka, mwen pa konn fè pyès. Non, men gon òdonans. Se nou ki fè mikwo a tounen yon fizi. Gon òdonans ki libere w, tout bagay. Mikwo nou an pi rèd, mikwo nou an pi rèd ke nèg k ap fè kidnapin yo. Alèz, se nan, di sa w vle di sa. Nou fè plis bagay toujou, nan anmède peyi a, nan anmède moun. Pa gen pwoblèm. Epi, w ap di bagay, w ap rakonte sa ki. Tande, wè kounye a mwen m bon pale, wè nou rele m ap pale avè w. Alèsten alèz pi pale avè w. Nenpòt sa w vle di, di l. Lè yo arete yon moun, talè, lè yo arete yon moun. A, e pa bagay sa m ap pale avè w. Men non. Ou te vin poze m yon kesyon, poze m kesyon an, epi m reponn ou. Epi fini. Ou gon radyo nan sant, lè w ap pale a jounalis nan sant. Radyo Konba FM 90.9. Lè w ap pale a jounalis Radyo Konba FM yo, w ap pase yo lòd la. Men ban m chans pou m poze w kesyon an, Willo Joseph, souple. Mwen menm, sa m di w la, m di w konsa, w ap di m yon bagay, di m li, oke, pa gen pwoblèm. Wi, men fò m fè ti rapèl la pou ou, paske ou di w libere avèk yon òdonans. Fò m fè ti rapèl la pou ou, Willo Joseph. Fò w ban m chans pou w fè. Maten w pale la. Ou pale lòt kote, men fò w ban m chans m fè ti rapèl la pou ou. Lè w nan prizon, yo arete w pou yon bagay. Yo ka arete w pou kidnaping, pou vòl, pou vyòl. Men, depi w libere, se bagay fini. Men tout moun nan sant te konnen Willo Joseph te nan prizon pou machin, pou vòlè machin. Men yo konnen m pa vòlè. Yo konnen m pa t vòlè, yo konnen. Otomatikman, gon jij, le jij dè jij, le jij dè jij libere w avèk yon òdonans, tout akizasyon tonbe, men w t al nan prizon pou vòlè machin. Èske w dakò? M pa, non m pa t ale pou vòlè machin, m pa t vòlè machin. Kisa w te fè a machin nan? Bon, se paske yo pa t ka peye m ki fè yo t arete m nan. Sa w te fè a machin nan, Willo Joseph? Bon, m fini, sa pa enterese m, sa fini. Ok, dakò. E pi fò nan yo pa la pou. Sa pa, sa fini. Sa w fè avè yo? Paske sa w di la, gen nan moun se touye pou touye yo. Moun konn fè mal pou kanpe. Enben kontinye, kontinye fè mikwo la tounen fizi toujou. Epi ok, kontinye anmède tout moun. Konprann? Kite nèg mete w devan pou ap fout vannen moun, epi konprann tout moun ap kanpe gade w konsa. Depi w nèg se anmède w anmède moun, w ap viktim. E sa fè mwen pa anmède pèsonn pou m pa viktim. Mwen, tout moun ou wè la, depi se mwen ki pou pwoteje, mwen pwoteje. M pa nan detwi moun, m pa nan anmède moun. Mwen di l ankò, lè yon nèg chwazi anmède moun, y ap anmède w osi. Kama p ap padone w. Monchè, mwen menm, m gon avantaj, m se nèg Laplèn Dinò, m pa janm anmède moun. Si le fo pou m fè yon bagay pou Ayiti, m ap kontinye fè l. Si se sa w rele kòm anmède. Ou p ap fè anyen pou Ayiti, monchè, w ap fè bagay pou tèt ou. Si le fo. Kòb ou pou a fanmi w, kòb ou pou a fanmi w, a mennaj ou, madanm ou. Ou pa gon mèd w ap fè pou Ayiti. Sa se akizasyon. Ni mwen ni ou. Bon, nou pa gon mèd n ap fè pou Ayiti. Tout sa fè nou n ap regle. Detwi moun, mete mikwo a sou li tankou yon fizi pou l vin pale avè w. Pou l vin ba w kòb. Senatè, nou pa, senatè, nou pa. Senatè, senatè, nou. Ou mèt pale avè li. E nèg pa w li ye. Senatè, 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 nan boukante lapawòl, nou menm nou pa fè tout sa w di yo. Nou pa fè yon mèd pou Ayiti monchè. Se afè kòb nou n ap regle. Non, se. Regle zafè nou. Boukante lapawòl. Fè mikwo a tounen fizi pou fè moun pè, pou yo pote lajan ban nou. Sa n ap regle. Kite li pale, wi, kite li pale. Kite li pale. Senatè, nou pral fini. Ban m mande w kesyon sa a, nou pral fini. Petèt, m pa vle nan kont ak granmoun, men san m di w yon bagay, si le fo pou m repoze w kesyon, m ap repoze w li ankò, e tonnè boule m, senatè, w pa ka fè m yon mèd. Ou ka touye tout moun nan sant. M rele Jean Ismaël Valestin, mwen ou pa ka fè m anyen. Ou mèt touye tout moun nan, ou mèt mache touye tout moun nan sant senatè Willo Joseph. Kounye a ban m pale avè w si w vle m travèse sou m ap travèse avè w kounye a. Ou mèt mache touye tout moun nan sant, mwen ou pa ka fè m anyen. Ou mèt mache touye tout jounalis nan sant, ou pa ka fè Jean Ismaël Valestin yon mèd. Ok? Fè wòl ou konn sa w ap di ak djòl ou w ap pale. W ap pale a Jean Ismaël Valestin patwon. Ok m pa bezwen de kenn nèg Ayiti Willo Joseph fè sa w vle fè a eskize m oditè boukante lapawòl la ou pa ka fè m anyen ou pap fè m anyen m ap nan sant lè m vle ou pa ka fè m anyen ou pa ka fè m anyen ou pa gen menas ou pral fè m ok ou pa gen kenn menas ou kapab fè m. Senatè sa w fè sa w fè de sètifika rantre Deklarasyon patrimwàn ULCC a. Ou wè sa w di m nan se lajistis. Ou tande kouzen, se lajistis. Kidonk, mwen fè, mwen pran desizyon lalwa te mande. Epi, fini. Kidonk, si yo gen lòt bagay pou al fè, n ap tann yo. Men nou fini, nou fè sa pou nou te fè, nou fini. Èske w te fè deklarasyon patrimwàn rantre a, senatè? Gade, bon, m pa gen pou m di w si m te fè l. Bon, se lajistis, se ULCC, lajistis. Bon, m pa bezwen di pèsonn moun si m te fè l ou pa. Èske w konn Èske w konn yon nèg, yon ansyen direktè jeneral ULCC ki te rele Claudy Gassant? Ya deside. Èske w te konn Claudy Gassant? Ban m di w, ban m di w, gen lè, w ap pale a yon moun ki konn peyi a anpil e ki konn anpil moun nan peyi isit. Mwen menm tou, m konn anpil moun tou, m konn Ayiti. Se lavalas mwen ye, ou konn lavalas konn tout moun. Lavalas pa janm pè pèsonn, ou konn sa byen. Lavalas la pa janm pè pèsonn, ou e pa t pè lame Dayiti. Mwen m pa, m pa, ann avanse. Èske w te konn Claudy Gassant? Èske w te konn Claudy Gassant? Ok. Èske an 2019, Claudy Gassant pa t ekri w pou te fè deklarasyon patrimwàn rantre w te some w? Bon, sa w di m nan pa enterese m. Bon, mwen fè deklarasyon yo deja, mwen fini. Ok, se sa w te bezwen konnen, bon mwen fè yo, mwen fè tout, epi fini. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Alò, ban m eksize m wi, ban m eksize m, bourik Sendomeng gon jan w aji avè l. Ban m eksize m oprè de tout oditè Boukante Lapawòl. Mes excuses à tout oditè Boukante Lapawòl. Gon jan w trete bourik Sendomeng. Li vin an kat pat ak tout labou, w resevwa l konsa. Oke? Ak kat pat, ak labou, w resevwa l konsa. M vrèman eksize m pou eksitasyon mwen, m pa konsa, ou wè se ri m t ap ri. Donk, menas Willo Joseph yo pa ka entimide kenn moun ann Ayiti. E yo di, toujou di, e m pa vrèman chonje pwovèb la. Men vrèman, vrèman, vrèman dezole Alex Saint-Cyrin, vrèman se pa jan Ismaël Valestin sa. Dezole Guerrier Henry, dezole tout moun, tout moun ki kwè nan Jean Ismaël Valestin e mwen te eksite men gon jan senatè ap pati fò m te ka moutre li bon wè li di li pa gen anyen mwen menm tou m pa gen anyen avè w men sof ke lè yo arete yon moun w al nan prizon yo arete w pou vòl pou vyòl asosyasyon de malfetè kidnaping vòl a men ame gon chèf dakizasyon k pote lè yo t arete Willo Joseph la Mayisad pou vòlè machin. Jij Bernard Sainvil libere Willo Joseph, se fini, se fini, piske se le juge des juges, yon jij enstriksyon ki libere Willo Joseph, epi tout bagay fini, tout chèf dakizasyon tonbe. Alò sa m te vle klarifye avèk Willo Joseph an 2019, m tande tout pale yo, petèt m pa gen moun ki voye m, e pa gen moun ki ka voye m tou. M rele Jean Ismaël Valestin, m se nèg Laplèn Dinò. Ok m se la plèn di nò m son kafou e li pou nou 2 li pou nou 2 menas pa menas entimidasyon pa entimidasyon n ap la n ap toujou la nou konnen sa n ka fè nou konnen tout sa n ka fè pouvwa n nan men nou nou touye lè n vle nou rache lè n vle nou egzekite lè n vle. Men peyi a e pou nou tout. M ap mouri lè Bondye vle. M ap mouri lòske Sen Jak Mare a deside. M pa pè kenn moun isi. M p ap travay pou kenn moun. M pa pè kenn moun isi. Men demen maten, w a pran san w a tande tèt ou. Tout sa w di nèt Willo Joseph. E vrèman ankò, m ap prezante ekskiz la, m koube m byen ba. E pou sa k pase aswè a, m ap sanksyone tèt mwen Juno Jean Baptiste, m p ap nan boukante lapawòl demen swa. M deside sanksyone tèt mwen, mwen p ap pale, paske m pa t dwe eksite. Men afòs bourik la ranni twòp, fò te ka stope bourik la. Bourik la ranni, fò te kab stope l. Nou pa vòlè, nou p ap janm vòlè. Nou p ap janm vòlè Willo Joseph. Se stil pa nou. Mes excuses a tout moun, tout, tout moun ki konn tande Boukante Lapawòl, m vrèman koube m byen ba pou m prezante nou ekskiz sa a. Men m ap jis raple pou Willo Joseph, sa m te vle pale avè l la, nou poko klarifye li. Nou ta. Nou ta vle eseye klarifye l. E n ap toujou renmen di l, Jino s on chevwone, metye a pa gen kesyon bestyal. Gen movèz repons. Il y a des questions bêtes, mais pas de questions bêtes. Pa de kesyon bestyal Willo Joseph. Pa de kesyon bestyal. Ekskize m, ekskize m ankò yon fwa. Demen swa n ap jwenn Jino Jean Baptiste sèlman nan Boukante Lapawòl. Mwen chwazi sanksyone tèt mwen pou sa k pase aswè a. M pa t dwe monte paske y a mes auditeurs, les auditeurs de radio.